Bonjou, bonswa. Mwen salye nou, frè e sè. Kòman nou ye? Mwen rete kwè nou tout anfòm nan non Jezi. Mwen retounen ankò frè m yo, sè m yo, sou zafè kowona. Nou se sè m, nou se frè m, fòk mwen ka pote de konsèy pou nou menm. Paske frè m yo, sè m yo, kowona pa yon jwèt. Li se yon bagay ki serye, li se yon maladi ki trè frajil. Jiska prezan, okenn peyi nan mond lan poko jwenn okenn solisyon pou li menm. Sof solisyon nou kapab pran kont kowona, se jere tèt nou, pran prekosyon, lave men nou, soti otan ke posib. Si li fò nou pa soti pou yon jounen, li t ap pi bon pou nou menm. Pran anpil prekosyon frè m, sè m yo, paske kowona pa yon jwèt. Ou ka wè ou an sante, ou byen anfòm, ou byen bèl, pa pou otan ou malad. Sitou nou menm Ayisyen, Nou pa fasil al lopital. Nou pa janm konn ki maladi k ap devlope anndan nou. Defwa lè w fin pran kowona, li ka jwenn ak kèk maladi anndan w, li ka jete w, li ka pote w ale fasil. Se youn dè rezon, chak Ayisyen, mwen priye nou an gras, ann pran prekosyon. Paske nou gen yon peyi k pa prepare pou kowona. Si li rive lakay nou, Sou Bondye k ka di yon mo pou pèp pou nou menm sitou pèp ayisyen an paske kowona la fini avèk nou paske son mal trè frajil e trè danjere se t avèk ou frè w e sèvitè w kap toujou la pou ou.